Medam e mesye, zanmi, konpatriyòt TV lakay Haïti.com yo, gwo bonjou ak bonswa pou nou tout ankò yon fwa. Nou kontan prezan lakay chak grenn fanatik, zanmi, konpatriyòt, sipòtè kanal sa a e ki toujou rete konekte avèk nou. N ap di w mèsi pou fidelite w ak konfyans ou e mèsi lefè ke ou fè chwa de TV lakay Haïti.com pou enfòme w sou sa k ap pase nan peyi Dayiti. Medam e mesye, gwo enfòmasyon ke nou pote pou ou la a, ebyen jodi an la a genyen Rosemon Jean, kòm toujou, kòm dabitid, ki li menm kraze peyi Dayiti avèk enfòmasyon sa a ke nou pral fè w tande anndan videyo sa a. E lè sa a ou menm ou pral sezi tande kòman nèg nan peyi Dayiti gen grenn, kòman nèg nan peyi Dayiti odasye, kòman nèg nan peyi Dayiti pa gen volonte vrèman pou retire peyi sa kote li a, ou pral sezi tande kòman yo kwaze DG pnh la, Frantz Elbé ak Nenel Cassy nan gwo rankont, nèg yo pa gen desizyon pou retire e Vilay de Dye nan figi moun ki bloke Matisan ak Ti Lapli. Enben jodi a la a, donk gen gwo chita pale ki fèt antre 2 towo sa yo, paske se Nenel Cassy ki te bay Frantz Elbé kòm DG pnh, sa pa gen manti ladan l, tout moun konnen. Enben jodi a la a, nèg sa yo mete tèt yo ansanm pou yo pa fini avèk kesyon ensekirite a nan peyi a. Se youn nan rezon ki fè ou wè pa janm gen operasyon ki fèt anndan Vilaj de Dye, pa janm gen operasyon ki fèt nan Matisan, se sèlman nèg Laboul, Kwadèboukè ak kèk lòt gwoup gang ankò nou wè lapolis ap frape, men quand il s'agit de Matisan ak Vilaj de Dye, se 2 zòn privilejye nèg sa yo pa janm frape izo, nèg sa yo pa janm fè operasyon nan blòk sa yo pou donk libere moun Matisan anba men izo ak donk Ti Lapli ki yo menm ap teworize moun Matisan nan fè yo peye transpò, nan fè moun yo peye pasaj. Se yon veritab eskandal nan peyi Dayiti. Enben nou pral fè w tande Moïse Jean Charles ki li menm tou jodi a la sòti nan silans li aprè tout deriv k ap fèt, aprè gwo akizasyon tou li gen sou do l kòmkwa l ta jwenn djòb anndan brh kòm konsiltan. Enben Moïse Jean Charles ki li menm jodi an la a, misye fè gwo deklarasyon e misye frape trè fò peyi Lèzetazini ak Ariel ki met tèt yo ansanm pou fini ak ti rès peyi sa a ki jodi a la a pèsòn pa ka viv ladan, tout moun ki la ap chèche kite l pou al lòt kote, swa Meksik, swa Repiblik Dominikèn, swa Brezil, swa Chili, moun yo pa vle rete paske pa gen lavi nan peyi sa. Antouka, nou pral envite w gen detay, rete konekte, bòn ekout, bon jedi tout moun, n ap tounen pou yon pwochèn videyo. Se yon otaj li ye, Busta. Wi, se yon otaj li ye. Ou konn sa k fè m di w se yon otaj li ye? Wi. Depi Frantz Elbé monte kòm direktè jeneral lapolis, Frantz Elbé fè tout sa l kapab pou l pa janm mennen yon operasyon nan Vilaj de Dye. Wi. Swiv byen pou wè. Frantz Elbé fè tout sa l kapab pou l pa janm mennen okenn, okenn, okenn operasyon nan Matisan. Ok. Poukisa? Poukisa? Senbolikman, senbolikman, si Leta vle moutre l ap kraze gang, kèlkeswa sa sa koute, Leta dwe kraze Vilaj de Dye. Otomatik. Paske Vilaj de Dye senbolize zam, Vilaj de Dye senbolize zam de rezistans bandi yo. Ke Kanaran gen bandi, se Vilaj de Dye voye ranfò ba li. Wi. Ke Tonsèl gen bandi, se Vilaj de Dye voye ranfò ba li. Ke Kwadèboukè Lanmò 100 jou ap goumen, se Vilaj de Dye voye ranfò ba li. Ti Makak ap goumen Laboul, se Vilaj de Dye voye ranfò ba li. Si Leta efektivman ap goumen kont bandi, li p ap mobilize 2 a 3 mil polis pou l rantre Vilaj de Dye? Èske w la? M avèk ou, m avèk ou frè m. M avèk ou, m ap koute w relijyezman. Sa vle di, si Leta, si Frantz Elbé, si te gen minis de la jistis, te gen chèf de la polis, yo t ap fèmen Vilaj de Dye, yo mennen yon operasyon, bon menm lèske yo pa t arete Izo, men yo t ap deloje l pou respè, pou retabli lotorite de Leta, kèlkeswa konsekans sa sa koute, Leta dwe deloje Izo anndan Vilaj de Dye. Otomatik. Lè sa, tout lòt gang yo, tout lòt gang ap met nan tèt yo ke si yo ka kraze Vilaj de Dye, yo pran Izo, ebyen y ap rive sou nou tou. Yo ka rive sou nou tou. Men, pa bliye, kòman ke w pral fè debarase de Izo pandan ke edh ap bay Izo kouran 24 sou 24, pandan ke pèp la li menm pa jwenn kouran, pèsòn pa kapab koupe kouran lakay Izo. Men, ou deja wè gen yon mouvman dèyè sa, depi sou Ariel Henry. Se de bòs. Moun sa yo moute. Se de bòs Izo gen. Wi. Se de bòs Izo genyen nan pouvwa a. Gen de bòs. E moun pa vle di l, kounye a fòk gen moun ki pran responsablite pou di l. Yo gen Nenel Cassy ki mete Frantz Elbé avèk Jocelerme Privert ki te rekòmande Frantz Elbé k ap prepare eleksyon yo, sa se zam yo ki la. Ok. Ki gen sipò entènasyonal la, ki gen sipò Lèzetazini. Wi. Ok? Wi. E se sa k fè w wè lapolis pa janm jwenn yon misyon ak pouvwa pou atake Vilaj de Dye. Paske twa ka gang, twa ka gang, twa ka bandi ki te nan Miragwàn kote Miskaden ye a, Busta, nèg ki te Chalon yo, nèg ki te nan Nip yo, tout regwoupe Gran Ravin avèk Vilaj de Dye. Ok. Paske Miragwàn cho pou yo, yo pa ka rete Miragwàn. Yo pa ka ret Miragwàn. Non, se sa k fè, an konsekans, yo antann yo, yo jwenn yon antant, yo fè gang yo travèse nan vilaj, travèse Gran Ravin, men yo antann yo a lapolis, yo antann yo ke yo p ap atake yo. Se yon sant li ye. Yo pa nan atake yo. Lè w konnen, lè w konnen ki wòl Nenel Cassy, youn nan pi gwo asasen, pi gwo kriminèl. Ou mèt tande peyi a gen kriminèl, wa kriminèl pa w, men pa devan Nenel Cassy, pou sa. Sa nou konnen l. Sa nou konnen l. E se petèt sa nou mande kòman. E l gen tout mwayen pou sa. Li gen kòb, li gen zam pou sa. Wi. Kounye a yo ba l pouvwa pou sa. Gade pou w wè èske nan tout lis non y ap bay yo, si efektivman yo mete misye nan lis. Wi, wi. Non misye nan lis, wi. E poutan pou wè ke la ankò anndan peyi a. Yo mete l nan lis de fason neglije. Konparativman a Youri Latòti. Konparativman a Hervé Fourcand. Dcpj, gen endis, gen prèv ke misye patisipe nan asasina dirèkteman anbasadè a, konsil la, nan Dèlma 40 la. Yo genyen l. Yo wè l. Poukisa yo pa al pran l? Yo soti tout nòt menm sou Nenel Cassy. Si se te mwen, yo t ap vin pran m nan bous la. Wi. Si se te mwen, yo t ap vin pran m. Si se te Guy Philippe, yo t ap al pran m. Si yo al pran tout lòt yo, poukisa yo pa al pran Nenel Cassy? E si yo pran Nenel Cassy, jodi a de ensekirite a bese. Wi. Men se pa e e e sa yo menm yo pa vle. Se sa yo pa vle. Paske se Nenel Cassy k ap founi fo inifòm polis. Se Nenel. Depi w pran Nenel Cassy, ou pa ka pa rive sou Privé Jocelerme Privert, ansyen prezidan. Paske se li k ap travay pou li. Se pou yo l ap travay. E se vre. Men kounye a, kiyès ki nome chèf de lapolis la? Se Jocelerme Privert. Kòman w ap konbat ensekirite sa a? A kisa w ap konbat ensekirite a? Imajine nou, yon chèf de lapolis nome pa Jocelerme Privert. Lè moun ki te dwe anba kòd, Lè moun ki te dwe ap reponn kesyon lajistis, jodi a se li k ap nonmen otorite k nan tèt jistis la. Se pa nòmal. Se pa nòmal. Men se la ke. Sèl bagay mwen di tout Ayisyen. Bouch la, Ayisyen bezwen al nan syèl, men tout pè mouri. Tout pè. Yo vle se vivan pou y al nan syèl. Alòske pa gen al nan syèl vivan. Sa vle di pa gen okenn Ayisyen k pral nan syèl. Tout moun konn kiyès ki kiyès ki kiyès. Nèg m ap pale w yo, se chouchou laprès ayisyèn yo ye. Se chouchou sektè prive a yo ye. Se chouchou sektè dèzafè a yo ye. Se chouchou sektè legliz yo ye. Wi, men an palan de. Kriminèl ki nan tèt bandi yo, se sou, se, m ta di, se chouchou lasosyete sivil yo ye. Kòman w rezoud pwoblèm sa a? Wi, men egzakteman, sa se yon gwo pwoblèm ke li ye, se vre. Men an palan de pwoblèm, nou konnen ke kisa ke Jocelerme Privert fè tou, ebyen pandan ke l te premye minis lan la, pandan ke l te, bon, nou kapab di yo te enstale l kòm prezidan pwovizwa ki te moute nan tèt peyi a, e ki dega ke l fè avèk enstitisyon yo e avèk kòb peyi an tou. Nou konnen ke misye te demantle peyi Dayiti o moman ke li te alatèt peyi an. Wi, se li menm ki alabaz asasina sa. Ki vin alabaz sasina Jovenel Moïse. Wi. Lè li bay kontra a ekip Clinton. Wi. 5 milya 800 milyon dola. Tande wi. Li ba yo dwa ni dwa yo pa. Wi. 5 milya 800 milyon dola. Jovenel koupe l. Se koupe Jovenel koupe kontra sa yo ki vin ki fè yo nèg sa yo vin met ansanm, yo fè Biden bay lese pase pou yo asasinen Jovenel. 5 milya. 5 milya 800 milyon dola. Nan 3 fèy papye, sou 3 fèy papye. Jocelerme Privert ki fè l. Fò peyi a konnen, alòske jodi a se Jocelerme Privert ki nome chèf de lapolis. Se Jocelerme Privert ki gen fòs represiv la nan men l. Sa vle di li ka voye tiye moun li vle. Lè l vle, jan l vle. Lè l vle, jan l vle, e sekirite k lakay li, lapolis la nan men l. Nan men li menm avèk Nenel Cassy. Imajine nou. E se sa k fè ou wè, Privert e Ariel Henry santi l konfòtab, li santi l konfòtab, epi l ap vann, l ap vann resous peyi a, l ap fè kado, epi pou l kapab kenbe pouvwa. Batay sa mentnan Rosemon batay sa pa kapab fèmen zye sou li paske nèg yo te di yo ta pral anpare de peyi Dayiti de enstitisyon yo e ensi de politik peyi an la nou kapab di nèg yo panse ke yo fèl mentnan rete desizyon pèp mentnan wi Rosemon Rosemon. Dezyèm jwèt nèg yo anplwaye estrateji yo anplwaye. Yo konkize tout nèg Jovenel ki ta swadizan di ki te pwòch Jovenel pou mete yo anba vant yo. Sa vin rann ou menm lè Jovenelyen, ou menm ki ta renmen goumen avèk nèg yo, ou vin pa gen pèsonn ou ka kontakte pou sipòte ekonomikman pou batay. Sa batay pa fèt san mwayen. Jodi a, nèg ki te bò Jovenel, ki te direktè jeneral, ki te minis, se pou son Jovenelyen k ap pase bò kote yo. Yo, pou yo moutre pou Ariel, se nan Ariel yo ye. Yon machin yo ta moute sou wi. Wi, pase m wè genyen youn la ki te tèlman avèk Jovenel, ki t ap pale de Jovenel. M wè yon sèl kou se li menm ki kanpe k ap pale mentnan de Ariel pou Ariel rete, Ariel se eleksyon, Ariel se si. Monchè, m twouve ke sa yo kanmenm grav lè w ap gade de moun ki te gen, ki kanpe, epi yon sèl kou, ou wè yo kapab achte yo, e se petèt sa ke yo di yo menm lè n al lekòl nou rete sòt. Yo kapab achte nou jan nou vle, yo gen dwa pran nou, yo fè nou di nenpòt tenten ke yo menm yo vle, n al di l nan radyo, nan figi pèp lan. Atansyon! Wi. Atansyon! Wi. Pwostitye politik la, pwostitye entèlektyèl la, pa gen anyen l p ap fè, pa gen kote l p ap foure ti pikèt bwa pou l pran grenn pwa. Se vre. Depi w se yon pwostitye entèlektyèl, depi w se yon pwostitye politik, ou toujou jwenn rezon. Waw, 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 nou pèdi. Nou pèdi Rosemond paske nou gen Arab la tou, nou byento la, nou pral rejwenn avèk Arab la tou, ki gen de mo pou l di nou. Paske mentnan la, yon peyi konsa kote ke nèg yo, nou menm nou rete a leka de tout, mentnan, e poutèt sa ke nou mande popilasyon ayisyèn nan, nou bezwen, lè mwen menm mwen di nou, nou bezwen mete dè avoka, nou bezwen dè jij patou, nou bezwen dè enjenyè, nou bezwen dè polisye. Jodi an la, batay ki pral fèt la la, nou bezwen yon gwoup de moun ki prè, ki pou kanpe pou nou fè batay la. Paske mentnan nou di Core Group fòk li sòti. Paske la n ap bezwen dè avoka ki pral kanpe pou batay kont. E pou yon lòt kesyon, ou pale de avanse ki fèt pandan 4 dènye mwa sa yo, nou pa konnen sou ki pwen. E piske m ta renmen w klarifye pou nou sou nan ki pwen avanse sa yo fèt, piske nou konstate nan dènye jou sa yo, pandan se tan w ap pale de avanse, se plis gang ki kreye, ki ranfòse sou teritwa, se plis ka de kidnaping, se plis zak asasinay ki fèt nan peyi an. M ta renmen w klarifye pou nou nan ki pwen avanse sa yo fèt. Gen de moun ki wè deklarasyon sa, lidè, antanke lidè, ou pale de avanse, se kòmkwa ou ta lejitime travay gang yo ap fèt, piske a oken moman done nan tout entèvansyon ou fè sou radyo yo, nou poko janm tande Moïse Jean Charles k ap pran pozisyon pou denonse gang ki ap teworize popilasyon an. Madanm Alexandre, ban m pran egzanp. Ariel Henry gen de rele l pral fè yon seri de otèl, otèl yo di yo p ap resevwa l. Ou wè sa, se paske gen yon mouvman k ap fèt. Dezyèmman, m ap repete l mwen menm pèsonèlman ki konn toujou nan manifestasyon nan peyi a. Lè m ap fè manif yo lontan, ou konn plis wè moun geto yo. Jodi a, lè w di yon manifestasyon, se moun klas mwayèn yo, entèlèktyèl yo, e moun yo pa konn afè relijyon, tout moun ladan l. Sa vle di se yon gwo avanse ki fèt. Twazyèmman, depi moun yo konn leve kanpe yon semèn, yo kanpe. Sèt fwa si m wè, pandan 4 mwa, ban m pran Kap Ayisyen pa egzanp, pandan 4 mwa, chak lendi pou rive vandredi, moun yo nan lari a. Sa di, gwo avanse ki fèt. Pou kesyon gang yo, pou kesyon gang yo, Moïse Jean toujou di, pou rezoud pwoblèm gang nan, pa bliye mwen se lagoch, gon fason m wè bagay yo. Mwen gade, moun ki gen zam nan men yo, se malere soulye chire. Moun ki gen minisyon yo, se malere soulye chire. M gade, se sistèm nan menm ki fin kreye moun sa yo fè yo vilnerab, aprè sistèm nan ap itilize yo. E m te di sou antèn Radyo Karayib, e lè m te di sa m te wè menm moun ki t ap goumen kòm militan te joure m. Lè m te di, sèl fason pou rezoud pwoblèm gang yo, Gen 3 men pou yo koupe. Premye men an, se men yon seri de moun nan sektè ekonomik lan pou yo koupe an premye. Dezyèm moun, se moun politik yo k ap bay zam pou gen espas politik pou y al fè eleksyon. Twazyèm moun, se gouvèneman ki pa bezwen moun sòti nan manif yo, bay moun zam pou anpeche moun sòti. Se 3 moun sa yo. Ebyen, ou wè kilè m vin gen rezon? Kon yo sanksyone yon seri de gwo moun, epi w tande pèp la bat bravo. Alòske, nou te di sa depi lontan. Sa vle di, pou rezoud pwoblèm gang nan, madam Alexandre, Pierre Renel, Patrick Moussillan, pou rezoud pwoblèm gang nan, se an amon pou pran avan, avan w ale an aval. Sinon, madam Alexandre, ou pral tiye on ti lapli, gen 4 ti lapli ki pral parèt. Sa k ta di sa, yo, Anèl, Anèl mouri, Anèl mouri, Tèt Kale mouri. Koulye, lè Anèl mouri, Tèt Kale mouri, jodi an, vin gen plis gang ki kreye, oubyen moun avèk zam ki kreye nan zòn sa yo. Sa vle di, se pa avèk kout zam ou panse ou ka ale bonjou maten, ou al tire zam, m tande y ap rele tou vin tire zam, tiye moun, epi moun blese. Non! Se pa konsa pou fè l. Non! Se sa k fè nou di tout moun, ou pa ka pran tèt peyi an pou pa gen politik piblik nan chak domèn. Pou kesyon sekirite, swa sekirite piblik, sekirite sosyal, sekirite alimantè, gon jan pou abòde kesyon sa yo. Pou kesyon sekirite piblik la ke w ap pale la jodi an, oubyen sekirite sosyal la jodi an, nou menm pèp ayisyen, gon fason nou wè Pou kapab rezoud pwoblèm nan, ban m di w yon bagay, ann pran moun k ap bay zam yo, jodi a m ba w garanti, ou ta rele moun sa yo devan tribinal, ou ta rele moun sa yo sezi tout byen yo genyen, gade pou wè si sekirite an, ou p ap jwenn 80 pousan ladan l. Ou ap jwenn 80 pousan ladan l rezoud. Men, toutan ke gwo men k ap bay zam yo, gwo men k ap bay minisyon yo, yo la, y ap eseye itilize moun geto, moun ki rive nan rete nan katye popilè yo. Paske, ban m pale w pou kisa zam yo la wi. Anpil fwa, gen de kote ki gen zam anndan peyi a, madam Alexandre. Ban m ba w pou kisa. Gen gwo mesye yo k ap enpòte anndan peyi a. Yo di yo pa vle klas mwayèn enpòte. Tande byen wi peyi a pou nou. M ap pran sèl egzanp. Madam Alexandre, menm si m kwè gen anpil lòt moun ki pral entèveni nan jounal lan, Pierre Renel, men tande ti pati sa a. Paske, bagay yo pa fèt pa aza. Ban m pran egzanp. Gouvènman Martelly an te pran yon desizyon, yo di moun klas mwayèn p ap ka enpòte ankò anndan peyi a. Paske moun klas mwayèn yo, yo rive twò lwen, yo frekan, y al fè konpetisyon avèk moun k ap enpòte siman, ap enpòte fè, yo menm tou yo pran yon seri de bagay swa Latiki oubyen yo pran yon seri de bagay Sendomeng ap antre nan peyi a. Laboujwazi pa dakò sa. Martelly pran desizyon, li di, tout moun k ap enpòte se sèlman nan bato. Mezanmi, ti klas mwayèn sa yo, yo ka enpòte bagay nan bato? Gwo mesye yo, se yo ki ka vin avèk bagay yo nan bato. Men gen moun klas mwayèn ki oze kanmenm fè bagay pase nan fwontyè lan, swa fè oubyen siman, oubyen tòl, vini onivo Pòtoprens. Ebyen, kisa laboujwazi fè? Laboujwazi antann li avèk yon seri de moun ki gen zam pou anpeche moun klas mwayèn yo antre avèk pwodui nan peyi a. Sa bon, 1. Dezyèmman, gen de kote ki gen zam nan men moun, se mesye dwòg yo, dwòg yo, mesye ki gen gwo gwo komès yo, gwo gwo enpòtatè yo, anpil fwa yo di w se bagay y ap enpòte nan peyi a, poutan se dwòg. Ebyen, lapolis konn voye checkpoint nan seri de zòn. Lè lapolis ap fè checkpoint sa yo, y ap fouye machin yon seri de moun, ebyen yo konn jwenn dwòg. Ebyen kounye a, yo mete moun avèk zam pou pouse lapolis. Sa vle di, otomatikman ou menm ou ap vin prezidan peyi a, fò w konnen moun sa yo, e fò w koupe men moun sa yo. Sa se premye aspè pou kòmanse rezoud pwoblèm ki genyen nan kesyon gang yo. Mwen menm, m pa ka di pou m rezoud pwoblèm gang nan, se tire kout zam, tiye moun, demen maten, pwoblèm nan pi rèd. Nou pa pale de rezoud pwoblèm non, nou di nou pa, nou poko janm tande ke ou denonse a oken moman zak banditism, gang yo k ap fèt nan peyi an. Senatè Moïse Jean Charles, jan m te di w lan, nou pral, nou rive pratikman nan fen entèvyou an. Madam Alexandre, Madam Alexandre, si yon moun di. Ann pli presi nan repons yo, senatè. Ok. Si yon moun di Moïse Jean Charles pa janm denonse kesyon moun ak zam nan peyi an, yo fè nou tò. Poukisa? M sonje Madam Alexandre, m konn wè videyo sa a. Lè m te nan Sena Repiblik lan, Madam Alexandre, ou sonje pwoblèm ke m te gen, altèkasyon m te gen avèk direktè polis lan lè m te rele l. Ansanm avèk minis jistis lan, yo te la. Lè bato zam yo te vini Senmak, m kwè ou wè entèvyou sa a, ou eskize m, ou wè seyans sa a. Seyans kote m te di, mwen m p ap koupab. E lè sa a se te ansyen senatè Joisil ki te prezidan Sena a. Lè bato zam yo vini, Madam Alexandre, premye moun ki te kanpe nan peyi an, ki te denonse l, ki te di, men sa k pral rive nan peyi an, ki te di men plizyè galil vini. Zam sa yo, yo pa t jwenn lapolis nasyonal, men ki moun y al jwenn? Se moun ki o nivo senatè yo, se moun ki o nivo geto yo. Men m te gen kouraj pou m te pran desizyon sa a. Men alepòk, ou te wè ki senatè ki t anfas mwen? Ou te wè ki senatè ki t anfas mwen? Sa vle di, m pa ka konprann, menm senatè ki t ap konbat mwen, lè m t ap pran lanmè, lè bato zam nan vini, yo t al pran zam pa yo, t ap kosyone sa. Epi jodi a kounye a madam Alexandre, se yo k ap fè bri nan peyi a, y ap bay sekirite. Yo gen plan sekirite. Men madam Alexandre, sa se politik po fig la. Madam Alexandre, Moïse Jean Charles pa fè politik po fig. M pa fè politik po fig la non. Politik po fig la ki sa l ye? Politik po fig la, yon moun ki fin manje yon grenn fig, li manje grenn fig la epi l pran po l la gate nan lari an. Pou yo pase sou po fig la pou yo kase, epi ki moun ki pran moun ki mennen l lopital, se li menm ankò. Alòske l ta dwe konnen pou l pa lage po fig la nan lari a. Sa di, otomatikman bagay ensekirite sa vini. Se pa jodi a la non, se depi lè bagay la ap planifye pou nou kapab rezoud pwoblèm nan depi lè sa nan Sena a. Oubyen avan menm, m ap rele anmwe Madam Alexandre. Okontrè, fò ban nou kredi sa a, Fò w di, ou te konsyan, ou te wè depi avan sitiyasyon te dejenere. E anpil fwa, m konn jwenn menm moun nan sosyete sivil la, m konn jwenn moun tou nan sosyete a ki konn di Moïse Jean Charles kite peyi m mache. Ebyen, jodi a, sitiyasyon ki vin la a, se pa yon sitiyasyon kòmkwa dire pou w pran, pou w tire kout zam, pou w pran, non, e pa konsa l ye. E pa konsa l ye. Nou, Madanm Alexandre, nou se lagoch. Nou pran letan nesesè pou m anonse moun yo men sa k ap vini. Pa egzanp, m anonse moun yo men sa k pral rive nan lavi chè. An m di moun yo men sa k pral rive nan 4 mwa avèk dola a. Si moun yo pa pran responsablite yo, lè n fè apèl yo pa prezan, yo pa sipòte mouvman n ap fè a, lè yo tout ap pran grangou. An, se lè grangou ap tiye yo m pral pale? Non. Mwen menm, depi, moun ap pran grangou jodi a wi, depi avan bagay la pi mal. Madanm Alexandre, depi 7 mwa, depi 7 an, depi 8 an, depi 10 an, m ap denonse Ayisyen, m di Ayisyen yo, prepare nou, men sa k pral rive nan gaz, prepare nou men sa k pral rive nan dola, prepare nou men sa k pral rive nan ensekirite. E m te menm di nan konsèy sekirite an, sa gen 5 an depi m te di l, moun ki pral gen fanm, moun ki pral gen lajan, moun ki pral gen kay, se moun ki gen zam nan men yo. Wi. Ok, senatè, wi, sof ke, alò, Senatè Jean Charles, Senatè Jean Charles, Senatè Jean Charles, n ap fini. Se yon elit ki pa dakò pou lòt moun envèsti nan peyi a. Se yon elit ki pa dakò pou etranje vini. Se yon elit ki pa dakò pou nou menm ki sot anndan inivèsite yo, pou n gen kredi nan men nou. Yo eseye òganize sosyete a konsa pou anpeche nou antre sou mache a, pou yo gen monopòl. Se yon elit, lè dyaspora a vini mete kòb li nan bank, lè li pran lajan l, yo fè moun kidnape l, se menm bank sa yo, se menm moun sa yo wi, Madanm Alexandre. Wi, sof ke nou te swete, sof ke nou te swete ou te ban nou menm kout men ou te bay lè dola lan te bese a. Ou pale de ti paskout Ariel Henry ap fè avèk pouvwa, m pa konnen kisa w te vle di pa la, èske se kreyasyon de nouvèl de nouvèl pòs politik, ou di mwens kèske w te, ou kisa w te vle di pa la? E dezyèmman, pou yon kesyon yon oditè ki mande mwen, kote bit goud lan, ki ou t ap klewonnen an, kisa, nan ki pwen l ye, kisa w fè avè l? Mèsi. Trè presi, senatè, puiske nou pratikman nan fen entèvyou a. Madam Alexandre, m pa konn si w ap tande m. Wi, atantivman. Oh, ekoute pèp la. Lè m gade Wo Konsèy Ariel Henry an, erezman m te fè yon konferans nan nò peyi an. Nou te anonse 2 janvye, nou te anonse 6 janvye, e menm tande m t ap wè anbasadè ameriken nan Konsèy Sekirite an, menm li menm wi, m tande yo di sanble Ariel Henry depase pa lèzevènman e answit Ariel Henry pa fè yon akò enklizif e yo di yo pa ta swete peyi a leve kanpe ankò paske menm tande yo anonse 2 janvye. Sa vle di yo pran nòt e m konprann yo. Jodi an, lè w bezwen rezoud yon pwoblèm, sa ki la a anndan peyi an, ebyen gon jan pou fè l. Ni mwen ni ou, Madam Alexandre, ou wè ki antite politik ki gen gwo pwa politik nan balans lan anndan peyi an. Ou gentan wè si gon eleksyon, pati sa yo enpòtan nan kad yon eleksyon anndan peyi an. E si eleksyon pral fèt, eleksyon pral fèt pou yo. Ebyen, lè m gade sa k ap fèt lan, m wè ki moun ki pran inisyativ yo. Triyangilè ki genyen an, BINUH, Nasyonzini ki reprezante, Etazini, Kanada, se yo ki bay tèt yo tit abit yo, e pa mwen ki mete yo. Si se mwen, m pa t ap mete yo. Ebyen, fason y ap fòmate bagay la avèk Ariel, ou gentan wè ou pral rive vè yon eleksyon pike kole. Pa egzanp, Madam Maniga m gen respè pou li, menm si Madam Maniga se yon moun ki onèt, depi l antre tèt li nan liy sa a, Ariel Henry pral itilize l kòm yon moun yo pran pou moun ki serye, kòm yon moun yo pran pou moun ki onèt. Madam Maniga menm si l ta gen volonte l p ap ka fè anyen paske l twouve l nan yon sèk kote se kòripsyon, kote se movèz gouvènans, kote se moun ki enkapab k ap pran desizyon. Menm si moun sa yo, Pastè Calixte ke m gen anpil respè pou li, ou ta wè moun sa yo rive, ou ta byen kontan, se pa vre. Se menm vagabondaj ki pral fèt lan, okontrè yo pral sèvi avèk moun sa yo kòm dra pwòp. Nan sans sa, nou menm kòm antite politik ki anndan peyi an, e mwen menm Larisi menm, ke m bat bravo pou li, li di w pa ka fè bagay yo san opozisyon pa ladan l. Se sa l di wi, e m bat bravo pou Larisi nan sans sa a. Sa vle di, si lemonn antye konstate l, e nou menm ki anndan peyi an, kidonk, ou wè se yon bagay k ap fèt an kachèt, an katimini, avèk menm moun ki te siyen akò 11 septanm yo. Se yo menm ankò. Se yon 11 septanm nouvèl vèsyon m te ka batize l. Men yo pran kèk nouvèl tèt pou ba bagay la koulè, pou ba bagay la sans pou yo, pou pèp ayisyen aksepte l. Nou menm pitit Desalin yo, nou p ap aksepte l. E m tande nou te di, m pa janm dakò avèk akò. Wi m pa dakò avèk akò, tout akò ki sòti atravè de triyangilè sa m ap pale la a, ki sòti anba men BINUH, ki sòti anba men Etazini, Kanada, m p ap fè l konfyans. E nou menm, lè n te vin avèk Konsèy tranzisyon an ke nou kreye an, se pa echwe l echwe non, okontrè, li la kòm yon altènativ, paske menm nou menm o nivo medya yo, nou te toujou di, poukisa Moïse Michel ap pale, l ap fè manifestasyon, men li pa gon altènativ. Jodi a, altènativ nou kreye an, pou l kapab mennen nou a bon pò. Kidonk, nou prè e nou defini wòl pa nou o nivo gouvèneman oubyen o nivo peyi an. Nou di wòl KTPS lan li genyen, se pou l pale avèk tout moun. Dezyèmman, e jodi an ou wè l ap pale ak tout moun, m pa ka konn si nou konnen sa, li wè anpil moun, non sèlman moun politik, non sèlman moun o nivo entènasyonal, li wè anpil anpil antite. Dezyèmman, wòl pa li, se pou l kapab travay, mete yon gouvèneman avèk anpil konsiltasyon ke tout sektè ladan l nèt, pou mete tout moun an konfyans, e pou yo kontinye dyaloge avèk tout sektè, pou yo kreye yon konsèy elektoral e remete kou kasasyon an plas. Apre sa, travay avèk tout peyi an pou n stabilize peyi an, pou gen lapè e pou n rive vè yon eleksyon demokratik.